Yo pa frè m, yo pa sè m. Men se fanmi m yo ye. Kounye a pou m wè yon moun ap fè plan pou moun ki pral pran bato. Ou pa t ka anpeche yo pran bato a, ou pa ka met lapè nan peyi a. M te lè ok, kijan pou m pa enève a la? Ayiti m chita la sèlman epi m ap gade moun nan peyi m k ap mouri. Kounye a w tande moun ap kouri nan Taraz. Lontan lè pou yon nèg al Taraz fò w gon bon moun envite w wi. Fò w al Taraz, fò w gon moun envite w wi. Pou w al Taraz la. Kounye a w pral Taraz zanman m, kounye a pou moun Taraz ap soti a ti sache nan men. Nou pa konprann sa k rele imilyasyon. Dayè menm nèg ki gran nèg an Ayiti, ou konn kokorat nou ye wi mesye. Nou gran nèg nan yon peyi epi nou kokorat konsa. Sa rele kokorat total wi mesye. Non men sa rele kokorat total wi foli chadragon. Nou gran nèg nan yon peyi, kounye a n ap kouri a ti valiz, a ti bèg, a ti sache. Sa vle di menm ti kouri malere ap fè nan kafou fèy la. Don nan fache. M prèske toufe la wi. M prèske toufe. Kounye a pou n ap kouri avèk ti sache tou. E Olivier gade. Pou n ap kouri a ti sache. N ap kouri a ti dra. Oh, j'ai oublié mon téléphone. J'ai laissé mon téléphone. Oui, c'était un iPhone. Oui. Et ça, je viens de perdre mon iPhone. Ki ka? M pa ka bon di mwa, men ki ka de mesye Lambert sa? Kounye a nou peyizan man. M gran nèg nan nivo sa. M gon kay 500 mil dola nan yon peyi ki pa fè kredi, m mete chofaj ladann. Kounye a m ap kouri kite kay la. Paske gen de te 3 ti sanzave pye atè nan zòn nan ki soti pou mete m an danje. Sa nou gran nèg fè? Ou pa wè nou malere mantalman? Pale m sa nou gran nèg fè? Bon non peyi konsa. Pa bliye non, yo tout gen paspò etranje tou wi. Pi yo pase yo non non e Bondye fè m te fè timoun yo aletranje, ils peuvent aller à l'école à Miami wi, j'ai ma sœur qui habite à Miami. Nèg yo gen kòb men nèg yo pa janm gran nèg non mesye. A kounya pou m gran nèg mesye m ap kouri a yon ti sache. Tankou jan ti kivèt mwen te deyò a Magdalena ti kivèt m konn ba w la Viviane Dumont ti kivèt ou konn sèvi a. Kounya pou bò lakay mesye sa yo ki gran nèg la tou. Kounya ki ti tout ti soutyen madanm ou deyò. Kounya vagabon ap pran sant kilòt madanm ou la wi. Lè vagabon vin piye kay ou yap fon ti rale ti kilòt mesye. O papa sa e kilòt madan gran nèg wi. Kilòt madan gran nèg. Kounya vagabon ap niche kilòt madanm ou. M konnen nou. Son bann fèzè nou ye na di wi wi. Oh vous savez ils ont violé les servantes wi. Ils n'ont pas touché à ma femme et mes enfants mais ils ont violé les servantes. Kòmsi nou pran gang yo pou egare. Alo lanmerd ankò pou nou ankò. Bann pa konn wont. Nou chita nan yon peyi nap fè kòb nan yon peyi nou pa konnen pou nou konstwi peyi. Nou pa fout konn wont menm. Nou sansal nan mantalman. Nou pa fout konn wont. Non non nou pa fout konn wont. Gen de imilyasyon ou pa gen dwa pran zanmanm. Kounya m konnen nou tout pral chante yon sèl chante. Oh vous savez ils ont pillé la maison. Ils ont violé les servantes. Sa di bandi a lap gade tout moun ki gen anndan kay la lap kite grimèl yo li pral dèyè sèvant lan. E pa pou makak nou pran moun. Nou pran tout moun pou egare. Eeh Ils ont violé les servantes. Kounya zanmi an toujou abitye a ti koulè sa. Kounya yo panse nan menm ti koulè a li prale. Li pap chanje djòl li. Alo lanmerd ankò. Bann san respè pou tèt nou. Nou son bann pa serye nou ye. E yon bann pa serye nou ye. Nèg la ap fon volim kòb nan blòk site solèy. Se pa li menm kap fon ti lekòl nan site solèy. Nèg la ap fon volim kòb anba laplèn. Se pa li menm ki ap fon ti lekòl la. Tout gran nèg an Ayiti yo pi gwo yo. Akra, Brant, Meuse, yo tout, yo fèt nan Site Solèy nan komin Chansrèl. Tout jenerasyon anvan. Yo fèt Site Solèy, komin Chansrèl. Site Solèy eta sa. Bann nan merd ankò. W ap fè kòb la zanman m. Alepòk Aristide potko pataje kote a non. Li potko Taba, Site Solèy, epi Dèlma non. Tout zòn anba sa te yon sèl kote. Huilerie Nationale d'Haïti. Site Solèy. E tout zòn sa, yon sèl kote li te ye timoun. Ou imajine w GB gwoup la, gwoup Bidjou a, anfas Site Solèy li te ye. Nou chita n ap brase lajan, n ap vire moulyon an. Nou se yon bann malpwòp nou ye, nou sanble yon bann moun ki alèz nan fatra. Se vrè mo a sa. Mwen menm sa fè m mal. Lè m ap gade de timoun k ap kouri. M ap gade de timoun ki pa abitye kouri deja k ap kouri. W ap gade de timoun k ap kouri a ti sache, a ti valiz, sa fè m mal. Men nèg ki pi gran, m pa sa fè m mal pou nou, sitou gason yo. Paske ou konnen jeneralman yo yon gason ki responsab tout enterè fanmi an. Kè m pa fè mal pou nou non. Nou se yon bann malandren. Nou pa konnen ke moun oblije viv. Ke moun dwe viv tankou tout moun. Sa rele sansal. Ou pa ka nan yon peyi tou. Pou konnen peyi a, zanmanm w ap brase ladan l, men se pasaje w ye. E pa tout lè zanmanm w ap gen èpòt pou kouri. Gen de lè se ranni la mouri la li ye tou. M panse kowonaviris la te ba nou leson, nou t ap pran men nou. M panse tranblemanntè 12 janvye te ba nou leson, nou ta pran men nou. Gen de lè fò nou manyen konn wont. Non, non, fò nou manyen konn wont. Il n'est pas possible également ke peyi a gen tout mizè. M pa di e mizè a non ki fè gen gang yo. Nèg ki gang yo pa nan mizè. Izo est multimillionnaire. M pa pale nèg ki gang yo, yo nan mizè. Non, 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 non. Men il y a des conditions objectives, Olivier Gade, ki fè ka gen gang nan ka jwenn tout moun sa yo pou l rekrite. Fò fon ti separe. Li mèt se lè anivèsè w, fè menm jan avè m. Chèche yon 200 moun, yon 300 moun, lage bagay nan men yo. Nèg sa yo pa konn kilè y ap fete timoun. Wi, ou pa konn kilè y ap fete. Ou pa konn kilè y ap fete. Ou pa konn kilè zanmi y ap fon ti èv sosyal. Lè w fin retire de konpayi tankou Babankou ki te gen ti pwojè Babankou l bay ti bagay kòm il fo. Se Digicel kòm sèl konpayi an Ayiti k ap fè lekòl an Ayiti. Yo tout yo fè kòb la la, yo sere tout kòb la nan bouda yo. Kòm se yo menm sèlman k konn manje. Bann malpwòpte. Fò gen moun mwen pale avè nou. Peyi a, nou kreye kondisyon pou peyi a vin jan l ye a. Nou pa janm vle kite lòt moun pwogrese tou. Nou kreye kondisyon pou peyi a vin jan l ye a. E vin jwenn kounye a, anpil nan nou pa bon moun. Nou se yon bann vòlè, zenglendo tou anpil nan nou. K ap finanse yon ekip nèg al pran pouvwa, alòske nou konnen yo pa ka pran pouvwa. Ou pa ka enpòtatè manje ou bezwen met direktè ladwann. Vòlò w ye. Silvouplè ekri l pou mwen. Ou pa ka enpòtatè manje pou bezwen mete direktè ladwann. Vòlò w bezwen vòlè. Ou pa ka gen gwo biznis ou bezwen met direktè DGI. Zenglendo w ye. Alò nèg ki ba w li a, ki se prezidan k ba w li yo, kokorat grapyay sa yo kòm prezidan k ap ba w yo a, yo pi mal pase w wi. Men ou menm se yon vòlò w ye. Kijan mesye pou yon moun enpòtatè pou se li menm k ap mete direktè ladwann? Kounye a moun ki pral, l ap mete moun ki pral kontwole l la. M konnen kijan pou yon nèg enpòtatè pou se li menm k ap met direktè ladwann. Sa vle di l ap mete moun ki pral kontwole l la. Kijan zanmanm pou yon nèg zanmanm li gen gwo biznis sa e li menm k ap met direktè DGI. Donk l ap mete moun ki pral kontwole l la. Se pou kisa l bezwen mete direktè DGI a? Pou l pa peye. Kounye a zanmanm, ou mèt bezwen vote nenpòt lwa ki bon pou pèp la. Ou pa fouti jwenn yon grenn depite pou fè seyans. Steven Benoît k pa t gen anyen l t ap fè lakay li, ou konnen l pa gen madanm, li pa gen madanm, li pa gen pitit, li tou desann anba nan palman. Sèl Steven Benoît ou wè nan palman. Kounye a la zanmanm w ap chita. W ap gade. Epi lè w chita, Ritalis. Epi w ap tande zanmanm genyen 90 depite sou 90 ki prezan nan seyans. Ou pa bezwen enkyete w non papa. Renold Dib ki gentan rele yo. Yo pral vote lwa sou salè minimòm. Yo pral vote kèk kontra pou Renold Dib anmède lemond. Bay dosye sa e dosye Renold Dib. Depi w wè yo reyini yo gen kòb yo nan men yo wi. Se pèdi Renold Dib la ou pa t tande lè yo te akize Gary Bodeau a. Etazini wa e sa l ekri pou Gary Bodeau. Ou pa tande l di w te gen yon kòb ki te bay men kòman kòb la te separe. Li nan rapò a wi pa mwen menm non k di l. Gary Bodeau e vye nèg pa m ye l konnen m pap janm pale l mal. E pa vre Gary Bodeau? Ou konn sa. Se wè m wè l ekri yon kote. Wi wi. Donk nou chita. Ou vote yon ekip nèg. Yo menm yo se dè zansyen gang pou laplipa wi. Yonn ladan yo soti bò lakay mwen nan ti rivyè. Ou ben li k te bay Odma zam nan yon gangstè l ye. Kounya li menm. Lè l rive nan palman, l pa janm ka vote, l pa janm ka pale. Lè pa yo nan men yo vin chita zanmanm, y ap leve dwèt yo tankou John Joël Joseph. Ou ben palmantè yo se yon repè de bandi. Gedeon nèg pa m, Gedeon gen yon blag li te fè, Gedeon ale nan palman an, li mete inifòm, inifòm inite anti dwòg la sou li. Nèg yo pran lwa. O Gedeon manke yo dega. Bon bann dwòg dilè nou ye. Keswa nan Tigwav, nan Okay, nan Plato Santral. Nan Latibonit, yon bann dwòg dilè nou ye. Fò yo di nou yo konnen nou, yo gen foto nou lè yo te black. Yo gen foto lè w te black. Pa vin pran pòz ou la. Nou gen foto lè w te black. Ansyen vòlè. Ansyen vòlè doukounou. Wi avan m ap pale depite. Yo te arete depite a nan vòlè doukounou an 87. Ou genlè konnen m pa gen dosye. Nou gen dosye lè w te black wi. Nou gen dosye isi a timoun. Gen yon k m di w chak jou la. M gen de dosye m gen la. Si dosye sa yo tonbe nan men Morvan, Morvan fè malè nan vil la. Se mouri m pa vle l ko mouri. M gentan wè l on ti jan, on ti jan enpridan, m wè l a mouri, l a nan pwoblèm. Li toujou di w l ap desann lesyèl, radotè a, bon syèl la e syèl pa w li w ap desann li an. Syèl pa syèl pa w oubyen desann lesyèl. Ou kwè nèg mwen ben sa e l ap desann lesyèl. Anmède lemond. Nou chita, n ap mete on ekip kan k dirije leta pou yo ka ede nou vòlè, pou yo ka ba nou kontra kouran, kontra wout, kontra manje, kontra otèl. Sa lajan itil ou zanmanm? Si w pa menm ka soti al chita nan yon restoran madanm ou pou manje. Fò nou konnen zanmanm pou n fè peyi pou n viv wi. Menm yo menm pa ka vin nan peyi a. Pa gon sal sinema an Ayiti non. Nèg la nan yon peyi li pa gon ti kote pou l al gad yon ti fim. Nèg la nan yon peyi zanmi li pa gon ti plas piblik pou l al flanbe avèk fanmi l. L ap viv nan yon prizon. Nenpòt gwosè kay ou ye, depi w pa ka soti deyò nan prizon ou ye tande to. Nenpòt gwosè kay ou ye. Depi w zanmanm, ou pa ka soti nan restoran, on pwoblèm nou ye. Anmède lemonn. Nèg la chita chita l, kòmsi de ryen ditou. Bann grapyay. Wi, wi, bann grapyay. Bann pa serye. Nou bay pwoblèm anpil. Jodi a n ap kouri avèk ti valiz. Ou konnen e pa yo tout ki gen kòb la lakay yo a. E pa tout nèg ki ka peye elikoptè 20 mil dola non. Gen anpil se sou blòf yo ye tou. Se ansyen bon yo ye wi. E elikoptè 20 mil dola, ou konn pa gen 20 mil dola ou pa ka jwenn plas nan elikoptè a tou wi. Timoun, ri Panamerikèn ki te gen 15 moun ki mouri ladann nan. M pa konn kiyès nan nou k konn sa. Mwen e Makeli, Kelly bòfrè m anba live la. Se ti ri n al fè jènjan nou, n al manje wi. Se ti ri zanman m lè w gon ti zanmi. Ti zanmi ou konprann sa m di w la? Ou se gran timoun prale. Rilda Pyè se yon ti zanmi li ye. Ritalis se yon ti zanmi li ye. Li gen dwa madanm yon moun li zanmi yon lòt. E konsa bagay yo ye nan vil la. Ou gon ti zanmi. Ou di mouche ban m fè yon ti moutan anwo a. Gen de lè. Ou gen vye pizza nan epi do bò lakay ou a, ou sote l menm pou al achte yon ti pizza timoun nan Petyonvil la pito. Timoun nou genyen yon menm bagay la timoun. Yon bagay yo rele munchies ki nan kafou a timoun. Bò la, bò channmas la timoun. Ou konn kafou sa yo rele kafou tifou? To, tonè kris boulout de mwa. Ou prefere al nan munchies la. Enhen. Ki Petyonvil la pito. Chèche erè a. Pa gen erè timoun. W al pran frechè. W al reflechi yon lòt lè. Enhen anmède lemonn. Ti krèp sale a w bezwen timoun. Ou gen bò lakay ou a. Non w fon ti moute kanmenm pou w ale. Mwen avè Randal Jean Louis. Nou te gon epidò Dèlma 65 la nou toujou ale timoun. Èske w konnen m gon epidò ki te prèske tou kola biznis mwen? Epi mwen ma Randal. Bèm a nou te konn ladann tou sonje wi gratè. Ouvè kò w la kòm gratè. N ap fon moute timoun. Non pat ko gen potiwa. M ap pale w bagay lontan. Pat ko gen potiwa. Potiwa sa fè pa m. Pot ko gen potiwa ditou. Non non pat ko gen potiwa. W ap fon moute zanman m pou al nan epidò, pou al nan epidò kon ti jan pi wo. Anmède lemond. Epidò a kisa w konn w achte nan epidò a timoun? Se sezi pou ta. Ou pa banm sezi konsa non timoun. Ou rive timoun w achte yon ti bagay ki gen frit yo. Ou achte yon ti sandwich timoun de ryen ditou yo. M tande yo rele yo yo gen bègè men m pa konn si l gen bègè ladann timoun m wè e pen an tousèl. Avèk yon de gwo chou yo met ladann. Epi yo ba w vye gwo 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 tonton tas ki gen koka yo. Epi ou menm la zanmanm ou gentan manje la. Distans pou desann anba a pou tounen nan geto a nan maglò bwaz timoun. Manje a gentan fin nan vant ou wi timoun. Anmède lemonn. Wi anmède lemonn timoun. 125 goud ou a gentan depanse. Anmède lemonn. Alòske 125 goud sa w ta parèt la zanmanm. Kòman rele matant Izolan ki te konn vann manje nan maglò bwaz la. Ou achte zanmanm pou 125 goud diri a lalo la timoun. Pa gen lè zanmanm ou manje la pou jis demen maten timoun. Anmède lemonn. W al gaspiye kòb gaz la lè w fini w gaspiye 25 dola timoun pou yon ti frit. Timoun pòmdetè yo tranche. Yo ba w 6 ti pòmdetè. Ou wè bagay sa te ka plen vant moun timoun. Lè w tande w al nan nògèts menm frekon w mouton w al pou 250 goud w al nan nògèts timoun. Nògèts la timoun se ti bouchon kola yo k nògèts la timoun. Anmède lemonn. Antouka menm ti graj la nou pa ka al fè kounya non. Kounya tout nèg ap pè pou w di w brale. Tankou mwen menm avèk Kelly nou konn al moute anwo a nou di nou pral manje. Akote Oasis la ou wè otèl Oasis la. Ebyen gon bon ti restoran ki vann yon bon pwason gwo sèl la. Ou te alò yo fè moun tann twòp wi m pa konn si l toujou konsa menm jan an. Men lontan li pat vrèman li te vrèman raz. Lè yon moun vin yon kote pou grangou pa fè l tann konsa. Epi restoran ayisyen gen defo. Majorite restoran ayisyen w ale yo pa ba w ti pen. Poutèt sa mwen menm pa gon vil m ale timoun m ap chèche pou m pa chèche si pa gen estike davans. Se estike ki konn kòman yo resevwa m. M al nan estike Phoenix, Arizona. Lè m al nan match Phoenix, ou konnen Phoenix la e vye ekip mwen, li gen Kevin Durant ladann kounya. M renmen jan yo resevwa m nan timoun. E konsa moun resevwa moun. Anba kè donn nan toujou fèb. Depi m vini nan restoran e dèyè granje m ye timoun. Anvan w kòmanse mande m sa m ap manje, ou gentan mete yon ti bagay sou tab la pou m kòmanse jere vant mwen toujou. Ou konprann m ap kòmanse konnen kòman m al manje. Vant mwen p ap plen vit. M gen longè vant mwen timoun. E estike yo. M al Charlotte tou non match Ayiti timoun. M ap chèche estike m pa jwenn estike. M al tonbe nan yon vye rit. Rit pa menm gen bon klasifikasyon ankò non. Rit zanman m. Se paske se lè pa gen lechwa wi al nan rit. Vye rit steakhouse se lè pa gen lechwa. Si w bezwen yon bon steak kounya e nan estike pou w ale. Pou chita pou manje yon bèl ti bagay. E. Pou chita pou manje yon bèl ti bagay timoun. Oh, yo gon jan yo resevwa moun timoun. Yo kòmanse mete yon ekip ti bagay pou ou, yo ba w ti sèvis ou timoun. M renmen bagay sa yo timoun. Wi, yo, m renmen ti bagay sa yo timoun. Enhen, m renmen ti bagay sa yo. Gon lè, m gon kay anwo a bò obsèvatwa la. M pa konn si gen nèg New Jersey la anwo nan West Orange. Epi m al manje la. Alò gon Ayisyen ki te sèvi m tou. Kèt, m pa janm ka sonje non misye. Misye te vin sèvi mwen. Men bèl moun. Bèl moun. Kòman m fè konnen l bèl moun? Oho, Letènèl! Wi, man timoun. M pa konn pou konbyen kòb nou manje, men misye jere tab la timoun. Misye konn kòman yo jere tab timoun. Monchè, moun pa se dra blan. Se konsa moun, moun pa moun. Misye di, oh, e pa nèg ki konn fè l pa Fernando. Oh, Ayisyen ou vin manje la, monchè, bèl bagay. M di, monchè, bon bagay. M di, monchè, m vin gade la, pa yo di m bò isi ou ka gade nan obsèvatwa pou gade New York, bagay sa yo, ban m fè yon gade. M te vin fè yon gade la. Misye di, monchè, enstale w la, monchè. Pa gen pwoblèm, m ap voye yon moun vin pran kòmand ou, timoun. Anvan moun nan vin pran kòmand lan, misye gentan kòmande tab la pou mwen, monchè. Men kòman moun resevwa moun, Letènèl, oh. Fò m fè yon pase anwo a wi timoun. Wi fò m fè yon pase anwo a. Timoun bèl ti kote wi. Bèl ti kote. Anvan w al manje, gon kote gon parking. Alò gen moun ki gen dwa ap fè lanmou, pa koze sa w vin gade w menm. W ap ka wè. Li se yon sòt de obsèvatwa li ye. Li gon non, yo rele l bol, m pa sonje mo a la. Kelly konnen li. Kelly kòman rele? Kelly te la tou, Kelly konnen. Bèl bagay. M pa konn si gen moun la ki rete nan zòn West Orange. Vrèman bèl, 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 bèl ti bagay. Bèl bagay timoun. Ou kòmanse fè yon ti gade, ou kòmanse ap gade, epi lè w fin w al manje anndan timoun. Yo konn kòman yo resevwa moun. M renmen jan de restoran sa yo. Wi, wi, m renmen jan de restoran. Lè m ap brale, m di misye sa se te pou restoran sa e te pa w. Wi, restoran l gen te pa l Rodney Brutus, ou gen te pa w. Timoun, si yon moun te viv nan Pòtoprens nan ane 96, 97, 98, 99. Si w tounen an Ayiti kounye a oubyen w ap gade videyo an Ayiti ke CNN, ABC ap lage yo. Si w wè w pa kriye, kè w di anpil wi. Si w pa kriye, kè w di anpil. M pa konn kiyès la ki te viv nan Pòtoprens. 98, lè Kelly ap fè ti jènjan, al achte ti krèm pou te bay mennaj li. 99, 2000. Si w te viv Pòtoprens, nan yon dat nan dat sa yo. Depi w gade imaj videyo w ap kriye. Repòtaj CNN nou wè m pa janm jwe l. Chak jou m di nou repòtaj la la, poukisa m pa janm jwe l? M pa ka toumante tèt mwen. M pa kapab. Si yon moun bezwen y al gade l sou YouTube. Repòtaj la anba menm, ou wè m pa janm jwe l.